Tout fanmi ak zanmi Adorasyon k ap koute nou e ki branche, ki tonbe sou chanèl la, nou di w bonjou, bonswa, depandamman de lè ou branche Fanmi Adorasyon. Fò m di w si w tonbe sou chanèl sa, se pa yon aza non. Se ke Dye vle pou w manm. Dye vle pou tande sa k pral pase anndan chanèl sa la, ebyen ki fè ou tonbe sou li. Donk konsa nou salye nou, nou di nou Bondye beni nou e nou kwè ke se la benediksyon de Dye ki anrichi e ou dwe di amèn pou resevwa la benediksyon de Dye. Jodi a se deja 2 jen, ebyen nou sòm la pou vous apporter de nouvelles émissions e a la famille Adoration. C'est une famille solide, on fanmi ke ou pa ta ka imajine, la kote nou gon lekòl la kote n ap aprann, n ap ankouraje youn lòt. Pa bliye dimanch l ap journée de l'adoration et de louange à l'Éternel. C'est le jour de la résurrection de Jésus-Christ ki se jour de victoire de tous les chrétiens. Donk konsa n mande nou prepare nou e ap gen sentsèn, lekòl dominikal, bèl sèvis d'adoration. Pitit mwen ale nan legliz abityèl ou pou ale adore Senyè a, pou al bay Bondye glwa. Donk anpil bagay ap anpeche w kòm dabitid, menm koze yo. Doulè, dòmi nan je, pwoblèm lavi, dèt, dekourajman e tout sa yo y ap anpeche w, y ape fè w neglijan pou w ale. Men, konnen ke w gen yon randevou avèk Senyè a pou w al bay Bondye glwa, ou gen yon randevou pou w al chante les louanges de Dieu, ebyen je vous invite tous à n'être pas négligent, mais de répondre à l'appel, paske Bondye pral di zanj yo fè yon ti kanpe pou m ka tande moun mwen yo sou latè. Donk, mezanmi, pa fè Bondye wont, ale adore Senyè a. Se pastè Vilima Kesner ki avèk ou, ki pral pase yon ti tan avèk ou. E, donk, pa bliye, si w pa gen yon legliz ou mache, Église de Dieu de l'Adoration, si w nan sidwès de la Florid, paske Fanmi Adorasyon nou anba titèl Église de Dieu de l'Adoration, nou sitiye nou nan Nòdpòt, si yon moun familye avèk zòn Fort Myers, ou familye a Sarasota, Tampa, e kote nou ye a, nou a 2 zèdtan de Tampa, nou a 2 zèdtan de Orlando, nou a 3 zèdtan de Miami e 2 zèdtan edmi de Fort Lauderdale. Ebyen, e donk se la nou sitiye, n ap bay Bondye glwa. E donk, al nan legliz abityèl ou, si w nan Petite Rivière de l'Artibonite, ou ka ale nan egliz evanjelik e de Jésus-Christ, k ap dirije pa le diacre Cédoine. E si ou ta nan zòn anba bouk yo tou, pa bliye ale nan egliz Batiste Haïti Mission, k ap dirije pa pastè Gesner Faveur. Bienvenue sur la famille Adoration. Et là où l'adoration est la bastion, hein, et c'est la bastion de l'adoration à l'Éternel, yo di l'église de Dieu de l'adoration, ou wè 80% d'adoration et 20% de louange, nou menm, n ap sèvi Bondye, nou p ap sèvi Bondye pou pen, e nou p ap sèvi Bondye nan l'église de Dieu de l'adoration paske Bondye ka fè mirak, men n ap sèvi Bondye paske l se Bondye nou. Li se mèt nou, li se sovè nou, li se redanmtè nou, donk nous sommes là pour le servir et le glorifier jusqu'au trépas de notre vie. Ebyen, jodi a la, nou pral pale ou de tan siklonik. Donk, li enpòtan, nou di tout moun ki son kretyen ou son être social. Donk, ou pa sèlman bezwen de bagay espirityèl, men ou bezwen de bagay sosyal tou sou latè pou fè kous la. Ebyen, konsa, nou konnen chak premye jen jiska 30 novanm, ebyen, se tan siklonik. Nou envite tout moun ki entèlijan yo pou nou prepare nou pou tan sa. Pa rete kote dlo ka pase. Pa rete, kòm ta di sa, nan zòn nou konnen ki a risk. Depi w tande pral gen siklòn, se mete kò deyò, pa ret nan zòn sa yo paske lavi miyò pase byen. Ebyen, depi yè la, premye jen la, ebyen, tan siklonik la kòmanse, ou pral wè gen move tan, yo pral anonse de siklòn ki pral pase partou e ayè dan le mond, men nou menm isit Ozetazini, e answit moun ki an Ayiti, mwen mande nou tanpri souple pou nou pran anpil prekosyon nan tan siklonik la. Kisa n ap bezwen e pou nou prepare? Ou bezwen sa yo rele flashlight, ou bezwen flash. E ou konnen flach la, li p ap itil anyen san l pa gen batri. Donk, fò achte pil, mete la, Donk, for those people that live in the United States, you need flashlights. And remember to buy some batteries at Walmart, Winn-Dixie, wherever you can buy some batteries, because they are important for your flashlight. Donk, si w ka gon dèlko tou, se trè trè byen, ou gon jeneratris la, achte yon galon, mete gaz nan galon sere, paske anpil kote p ap gen kouran. E ou konnen nou nan summer, nou nan ete, l ap fè cho anpil, e kay isit pa menm jan ak Ayiti kote gen ti fentay pou van pase, tout pòt toujou fèmen, donk si pa èkondisyone, chalè ap tiye w. Pa kont, nou mande tout moun, please, gen flashlight nou, gen yon jeneratris si w kapab, e pa bliye manje ki pa ka peri, tankou manje ki nan can, manje ki, pa egzanp, cornflakes, e bagay sa yo, lèt can, bagay sa yo pa ka peri, manba, konfiti, eksetera. Bagay sa yo de bagay ou dwe genyen lakay ou, jisteman, pou si gon siklòn, pa gen manje, tout magazen fèmen, store fèmen, e ti boutik la fèmen, ebyen pou m ka gon bagay m manje, pa bliye pen, mete pen lakay la. Donk, lè w tande tan siklòn nan pral pase, ebyen, prepare bagay sa yo. Pa kounye a non, lè yo anonse on siklòn pou zòn ou an, ebyen, make sure ke w gen bagay sa yo prè. Pa bliye dlo, kès dlo, kenn dlo, galon dlo, bokit dlo, sa w ka sere a, tanpri, eskize mwen, donk, tanpri, achte dlo pou mete la, paske ou gen dwa pa ka jwenn dlo pou bwè. Donk, menm si nou fè twalèt on sèl jou, e on fwa pa jou, e dizon, men dlo a, fò w bwè dlo. Si w pa bwè dlo, w ap dezidrate, epi ou pral gen pwoblèm renal, sa w tande a la, tout, e gade tout sante w pral messed up. Ebyen, nou bezwen papye. Papye ijyenik pou nou fè bezwen nou, parce que on ne peut pas nous essuyer avec les doigts, donc on devra avoir des papiers, hein, we need toilet papers to wipe yourself. So we need to buy those things, they're not gonna perish. Se pa bagay k ap gate sa yo, nou ka achte yo depi kounye a, nou sere mete la. Pa bliye, depi w ap sòti, fò w pran medikaman w. Mwen di w, adorasyon se yon inivèsite li ye, adorasyon se yon lekòl. Depi w fè fanmi, ou fè pati de la famille Adoration, pa vre sè Mèsilia? Sè Mèsilia, n ap di w wi, fanmi Adoration se yon lekòl, nou toujou ap fè lekòl a moun, nou toujou ap fè inivèsite ansanm, nou toujou ap aprann ansanm, nou aprann non sèlman de lòt moun e sa nou gen an nou pote l vini tou. E sa k adorasyon Adeline, sè Adeline la, e lòt semèn la l pral pote yon bèl emisyon sou strès pou ou, e pa figi m sèlman pral wè sou adorasyon, men gen bèl pitit fi m tou gen pou wè, m gen prezidant dam nan, ki se sè Marie Vilima, sa se madanm mwen, zanmi mwen, ebyen, e sè Marie pral ba w dè emisyon la seryez la, nan jou k ap vini yo, nou gen la sè Josema Rosita, ki ap vin ba w emisyon la sou la sante, se yon nurse ki t ap travay nan Sen Franswa de Sal, ki gen de trè grand eksperyans, k ap vin ba w e pa de konesans n ap mete, ebyen si w pa fè pati de cette famille, w ap pèdi. W ap pèdi konsa, non sèlman ou dwe abòne, men fòk ou enterese yon zanmi tou pou abòne. Fò w pataje chanèl la nan WhatsApp ou, nan Facebook ou, nan tout platfòm ou konnen k ap pèmèt ke adorasyon rive pi lwen. Nou pale de imigrasyon tou. Nou gen de bèl emisyon nou pral pote sou imigrasyon la. Nou pral montre w kòman pou tcheke case status ou online, kòman pou chache kijan, si w gen yon case la, kòman pou tcheke l. M ap montre w tout bagay sa yo. Donk, m te di w m pa ko fò pou m ta mete double screen pou w ap gade yon screen, e sa n ap tann la wi. Otomatikman nou ka fè sa. Nou pral mete yon screen la kote n ap montre w tout bagay yo online, kisa pou fè. Donk, si w pa abòne a Fanmi Adorasyon an, w ap pèdi pitit gason m, pitit fi m, paske nou menm adorasyon sa a, se yon adorasyon ki vini pou tout bon, pou nou pote de trè bòn enfòmasyon. E pa vre, sè Felisite? Donk, m konnen, sè Erla, nou tout nou la, n ap tande bagay yo la, nou di, monchè, se vre, adorasyon, c'est une université. Ebyen, nou gen la sè Charles Guerda, fò nou salye sè Charles Guerda, wi. Sè Guerda se yon manm solid adorasyon, gen la sè Marie Ange, yon manm solid, hein. Nou salye le frè Loubens, Loubens Dauphin, k ap koute m la, mesye, jis nan nò peyi Dayiti, hein, frè Loubens, monchè, nou salye ou. La sè Kerny, k ap koute nan Wisconsin, ebyen, nou salye ou. Sa se manm solid adorasyon, e nou gen yon lòt manm adorasyon ki nan Monwi ankò, ki rele Sergo Serlus, se kouzen mwen, monchè, kouzen m sa, pitit mwen, depi w tande adorasyon tonbe la, li menm li gentan branche. Ebyen, Kite m ba w non siklòn k ap gen pou ane a. E gen 21 siklòn, yo deja bay non yo, m pral ba w non yo la, epi ou menm make yo, si w vle, ou ka make yo, si w pa vle tou ou ka swiv pou w wè èske sa nou di yo se vre. Premye siklòn nan se Alex, dezyèm siklòn nan se Colin, twazyèm siklòn nan se Bonnie, katriyèm siklòn se Daniel, senkyèm siklòn se Earl, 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 e sizyèm siklòn nan se Fiona. M ap reprann ankò, men 6 premye siklòn yo la ki gentan nan lis la la, se Alex, dezyèmman se Colin, twazyèmman se Bonnie, katriyèm se Daniel, epi senkyèm nan se Earl, EARL, IIERL, e Fiona, FIONA. Donk sa se 6 premye siklòn yo. Donk m ta di, monchè sè Rosita, sè Rosita Josema, donk ke si w ta ban m 6 premye siklòn k ap pase yo, ebyen m konnen w ap frape yo la. Nou genyen le frè Gaspard, le frè Gaspard, monchè nou salye w mon ami, frè Bertolan Felix, nou salye w, e nou konnen nou se manb adorasyon, n ap tande tout bagay yo la. Ebyen nou gen sè Martine Lormil, mon lòt manb solid ankò, ebyen sè Martine m pral ba w lòt 6 lòt storm ki gen pou pase, ebyen nou gen Gaston, nou gen mesye Gaston la, nou gen madmwazèl Hermine ki gen pou pase, nou gen Ayen, Ayen nan se IAN, pou anglè se IAN, Ayen, nou gen Julia, madmwazèl Julia gen pou pase, nou gen egalman le mesye Carl, KARL, epi nou gen Lisa. LISA. Kite m reprann ankò, se Gaston, se Hermine, se Ayen, Julia, Carl epi Lisa. Ebyen, m gentan nan 12 la a wi, gen nan 12 siklòn, non siklòn gen pou pase. Se moun adorasyon sèlman k ap konn sa la. Depi w branche adorasyon, ou se manb adorasyon, ebyen ou dwe konn non siklòn yo, paske adorasyon ap pote yo ba ou. Ki m ta di, m ta di, m ta mande la sè Immacula Placide, m ta mande le frè Angelo Martin k ap koute m nan Akayè, m ta di mon ami, ban m kilè siklòn nan kòmanse, ebyen l ap di w pratikman se premye jen la, depi premye jen antre, ebyen siklòn sou ou. Ebyen si m ta pran pa egzanp, la sè Marie Denise Océan k ap koute mwen nan West Palm Beach, m ta di Marie Denise, M ta di tonton m Donald Séjour k ap koute m nan West Palm Beach tou, m ta di monchè kilè siklòn ap fini, y ap di m 30 novanm paske moun sa yo se fanmi adorasyon, yo branche adorasyon, yo konn tout sa k ap pase, depi bagay la tonbe la, ebyen yo gentan konnen, ebyen paske adorasyon an s on lekòl li ye, yon lekòl espirityèl, yon lekòl sosyal, yon lekòl moral, ebyen tout sa w bezwen la, ebyen w ap jwenn li anndan adorasyon an. Pa bliye abòne, abòne avèk chanèl la. Ebyen n ap anonse w tou, apati de mwa de jiyè si Dye ve, chak mèkredi a 5 è de laprèmidi, n ape live sou Facebook, n ape live sou YouTube pou nou pote, kòm ta di sa, etid biblik pou ou. Donk, N ap fè etid yo e live. Frè Damistoir, monchè nou salye w frè Fedler Damistoir, yon manb solid adorasyon, frè Julien Daniel, sa se manb solid. Nou gen egalman la sè Mirlande Guerrier, Mirlande Guerrier k ap koute mwen an Ayiti, sa se manb solid. Nou genyen egalman, e kòman m ta ka di sa, e la sè Celamène ki nan zòn, ki nan zòn Fort Lauderdale, la sè Celamène pitit fi m, m konnen kòman bagay yo ye, ou pa menm bezwen di m ekskiz, paske se nan peyi a m ap viv, m konnen isit se yon peyi tèt chaje, kouri monte desann, san kanpe, ebyen la sè Toussaint, la sè Toussaint, mwen salye ou, pitit fi m, sè Toussaint Rolsen, yon fanm solid, ebyen, e m pap bliye pa salye gwoup mwen an, paske gwoup sa a, mwen m se manb ladann, menm lè non m pako nan kaye a, men espirityèlman m se manb gwoup la, manb gwoup Jezikri ap retounen, gwoup Jezikri ap retounen, levanjil di dènye tan, depi w tande non an, ou wè se yon gwoup ki sovaj, yon gwoup ki sou lapriyè, yon gwoup ki sou jeni la, sou vèy de nwi, kowòt di maten, misyon, pran swen pòv, bèl bagay, monchè frè Julien Daniel, mwen salye ou, e m salye kouraj ou, e m salye tout manb. ki nan gwoup sa a, gwoup Jezikri ap retounen, Levanjil di dènye tan, ebyen pitit gason mwen, m se youn ladann, e menm lè nou pouse do m met deyò, m ap chita devan pòt la, m pa prale, m p ap fon pa. Paske se la m ap rete nan gwoup mwen an pou m travay pou Lesenyè. Ebyen, mezanmi, nou gen lòt siklòn toujou wi. Nou gen Nolan ki gen pou vini, NOLAN. Nou genyen, non, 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 m tonbe nan lòt bagay la. M tonbe nan lòt bagay la, eskize m. E nou gen Marten. Marten, pito, sa m te ba w 6, m ba w 12, kounye a m pati pou 6 ankò. Nou gen Marten, nou gen Madmwazèl Nicole, nou gen Mesye Owen, OWEN, nou gen Paula oubyen Paola, PAULA, nou gen Mesye Richard, epi nou gen, m pa konn si se mesye, madmwazèl Sherry, SHARY. Donk, se siklòn sa yo ki gen pou pase. M gentan ba w 18 la, m ret 3. Ebyen, 3 se Tobias, Tobias, TOBIAS. Epi nou genyen Virginie, Virginie ki gen pou pase, epi Walter. Antretan, m ap salye lasè Virginie Caméus k ap koute m nan Ti Rivyè Latibonit. Virginie, bon bagay. Depi w gen fanm sa bò kote w, se yon fanm solid, ou pa ka grangou. Men, Virginie, pa bliye ti vyann sale m nan, paske lalwa la ap tann vyann sale a. Tout tan w pa ban m ti vyann sale a, pitit mwen, m p ap ka fè lalo a. Nou salye, nou salye e tout timoun yo, nou salye mari w Walkin, nèg solid, nèg ki respekte moun. Pye Walkin, bon bagay, mwen salye w mon ami. Donk se siklòn sa yo ki gen pou pase du premye jen au 30 novembre. An nou reprann ankò Alex, Colin, Boni, Daniel, Earl, Fiona, Gaston, Hermine, Owen, Paola, Richard, Sherry, Tobias, Virginie e Walter. Sa se 21 siklòn ki gen pou pase pandan peryòd la la. Men, fò m di w sa, youn nan bagay m renmen avèk nèg sa yo, nèg ki etidye e metewoloji, lè metewològ, yo konnen gen bagay ki pa depann de yo. Yo konnen it depends to the man upstairs. It depends to Jesus Christ. Se Bondye k konn tout bagay. Paske Bondye gen ce qu'on appelle l'autorité véridique. Qu'est-ce que cela veut dire, pastè? Bondye konn tout bagay. E David te reyalize sa dan le Psaume 139. Li di, Où fuirai-je de ta face? Si je prends les ailes de l'aurore, tu y es. Donk, pa gen sekrè non pou Bondye. Bondye konn tout bagay. Ebyen, nèg yo di, nou ka fè de pwojeksyon, se vre, men tout bagay yo se Bondye. Kite m kite yon ti espas. Sa k fè, gon mo e metewològ yo itilize tout tan, si nou pote atansyon, yo di pwobableman, probably. Sa di, pwobableman lapli a ka tonbe. Men, yo pa fin si non. Yo pa ka pèmèt yo di sa, paske nèg ki kontwole lapli a gen dwa di, m p ap kite l tonbe pou jodi a. Ou vin fè anons ou, ou ka pran wont. Sa fè nèg yo di pwobableman. Donk, I'm getting excited. M santi m kontan lè m ap pale de bagay sa yo, paske mwen nèg ki kontwole tout bagay la, se zanmi m li ye, se mèt mwen, se senyè m. Ou konprann? Ebyen, ou menm k ap koute emisyon an la, ki branche Fanmi Adorasyon, si ou pako aksepte Jezi Kris, ebyen, mwen menm, pa vwa mwen, avèk tout egliz de Dieu de l'adoration ki sitiye li nan Etazini, n ap di w, please, aksepte Jezi Kri pou w ka gen lavi, paske Jezi sa, Jezi sa, Jezi sa, Jezi avan, Jezi aprè, Jezi tout tan, Jezi ankò, Jezi, Jezi, Jezi. Ebyen, n ap kontinye, nèg yo di, bon, kite nou bay yon supplemental list, oka ou nou ka prevwa 21, epi ka gen plis. Ebyen, nèg yo bay plis non toujou. Tankou, nèg yo di gen Adria, gen Braylen, Braylen nan se BRAYLEN, gen Caridad, gen Deshann, Deshann se DESHAWN, Deshann, gen Emery, Emery se EMERY, gen Foster, epi yo di gen Gemma, sa m te ba w talè a, se nan supplemental list la, gen Gemma, GE2MA, gen M pa konnen kòman m ka pwononse sa, HEATH, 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 paske mwen m konnen la E a se prononce comme I an anglè, epi TH prononce comme on met la langue entre les dents, Heath. Ou konprann? Ebyen, gen Isla, ISLA, ebyen Jacobus, JACOBUS, gen Venzi, tout sa yo se supplemental Storm ki ka pase, gen Lucio, gen Makayla, Makayla se M A K A Y L A, a yon bèl ti non Makayla, gen Nolan, gen Orlanda, gen Pax, P A X, gen Ronin, R O N I N, gen Sophie, S O P H I E, gen Tayshawn, Tayshawn se T A Y S H A W N, gen Viviana, sa fasil, sa se yon panyòl, Bibiana, por favor. Ebyen Viviana, epi gen Will. Tout sa yo se siklòn ki anonse pou pase la nan jou k ap vini yo. Paske si m ta mande sè nou, sè nou, sè nou, sè nou, comment je dirais, Sarah Dessources, ke nou salye, nou salye Sarah Dessources ki se manm Adorasyon, l ap ba w sa tèt kale, paske depi w nan fanmi Adorasyon, fò w konn siklòn yo, yo gen pou yo pase. Aktyèlman la, nou gen mesye Alex la ki nan tèt Karayib la la, ki pa lwen pou l ta teke Laflorid, comment je dirais, samdi la ou pli ta. Ebyen, konsa pitit mwen, nou pote tout bagay yo pou ou, pou nou anonse w ke siklòn nan, e nan tan siklonik li ye, nou dwe prepare. Se pa lè bagay la, yo rele sa procrastinated, ebyen, moun ki renmen pwokrastine yo, se de moun k ap tann a la dènyè minit pou yo aji, men sa Bondye fè, Bondye met fanmi adorasyon la pou ou, pou vin anonse w, pou vin motive w, pou vin ede w konprann, ebyen, pratikman, ou dwe prepare pou sa. Kounye a, ann nou antre nan lòt bagay ki pi serye. Ann antre nan kategori. Tout tan n ap tande pale de kategori 1, kategori 2, kategori 3, sa bagay sa yo ye? Ki lè m ka konprann se yon kategori san moun pa bezwen di m pou m ka wè? Ebyen, se nan fanmi adorasyon pou w ye, pou w tande bagay sa yo. La sè Marie Carmelle, nou salye ou a tout mari ou. Ebyen, frè nou Météran Décilus, monchè nou salye ou. Nou pa bliye, comment je dirais, le frère Louis Nord, le frère Louis Nord de l'église évangélique de Jésus-Christ. Nou salye w, mon ami. E Dyak Cédouane, monchè, mete respè, chapo ba pou ou, homme de Dieu, monchè, nou salye w, mon ami, menm lè nou pa rekonèt fas a fas, men an espri, an espri nous sommes amis, an espri nou rankontre deja. Paske nou se pitit Bondye, homme de Dieu, yon dyak k ap frape seryezman, k ap chache le Seigneur, monchè, mwen apresye ou, mwen renmen ou dans le Seigneur. Ebyen, ann ale non. E lè w pale de kategori de siklòn, li depann de ki vitès van. Se vitès van k ap ba w kategori a. M panse m klè, nou pa itilize gwo langaj, non, non, se the speed of the winds. The speed of it. Se vitès du vent ki ba ou kategori a. Ann pran kategori 1 kounye a. Ki lè w gen yon siklòn kategori 1? Se lè van an l ap soufle a 74 a 95 kilomèt è. Donk, n ta di sa, non, kite m ba ou l an 2 tan. 74 a 95 miles per hour. Ozetazini, nan, m ka di, kòm m ta di sa, Etazini ba ou l nan unit, nan inite ki espesyalize avèk yo. Yo menm se miles per hour. Miles per hour a, si nou ta konvèti l an kilomèt è, pou ou menm k ap tande m, se 119 a 153 kilomèt è. 119 a 153 kilomèt è. Kounye a, m ap kite miles la, m ap bay miles la paske m nan peyi Etazini, nou gen anpil moun ki branche, k ap koute e nan televizyon, se miles per hour y ap ba yo. Se MPH ki se miles per hour. Donk, kilomèt la plis ke miles la. Ok? Ann ale. Van, ti branch bwa, se bagay sa n ap jwenn k ap vante, eksetera. Sa se kategori 1, se 74 a 95 miles per hour, oubyen 119 a 153 kilomèt è. Sa van k ap vante. Lè sa ou di, li se yon kategori 1. Donk, si m ta mande, pa egzanp, a sè, a frè Méus Hyppolite, m ta mande a frè Wilguens Azor, m ta di, si m gen yon van k ap soufle a 118 kilomèt è, sa l ye la? Ebyen, l ap di m, a, sa se yon ti depresyon twopikal, sa pa ko nan kategori 1. Konprann? Men si m ta gen yon siklòn k ap soufle a 135, van ap vide, voye a 135 kilomèt è, ebyen, m konnen antre 119 e 153, m jwenn 135 lan nan mitan, ebyen, sa se yon kategori 1. Èske m byen konprann la? Sè Lucia Vilima, pitit fi m nan, kouzin mwen, mwen salye w, frè Léodor, m salye w, epi m pa bliye frè Bigens, frè Bigens nan Sentoma, k ap koute, a, ou wè m gen moun tout kote, Sentoma k ap koute m la, e frè Bigens, monchè nou salye w, nou salye egalman le frè Ismaël Joseph, m pa konn si misye nan Senmak, men misye se an Ayiti li ye, l ap tande, li branche. Fanmi adorasyon an, ebyen mwen menm, pitit mwen, m tou di nou sa, m tou nan fanmi Jozèf la tou, paske m pap dòmi deyò mwen menm, paske m nan fanmi Jozèf la, paske frè Teklo Jozèf, se pitit gason m li ye, donk, ebyen mwen m tou nan fanmi an tou. Gen frè Lenèks ki nan Chili, fò nou salye frè Lenèks wi, frè Lenèks, monchè, m konnen ou branche fanmi adorasyon, e w ap gaye adorasyon nan tout Chili, kounye a, ou pa pral di adorasyon, ou pral di adoración nan. Nou gen des amis tou nan, comment je dirais, nou gen des amis tou nan Dominican Republic, nou pral gaye adorasyon tout kote, nou gen le pasteur Wilbert Blanc nan Curaçao, ebyen adorasyon pral gaye tout kote patou. Adrienne Blanc, nou salye w nan Boston, e nou kwè ke tout bagay byen pa la gras de Dieu. Ann ale, kategori 2. Kategori 2 a, ebyen, se 96 a 110 mile per hour. Pou kilomètrè, se 154 a 177 kilomètrè. 154 a 177 kilomètrè, depi w wè l ap soufle nan sa yo la, ou nan kategori 2. Kategori 2 a, se gwo van, pyebwa ap tonbe, ebyen, ou ka jwenn menm gen de shopping mall, e shopping center, oubyen gen tòl ka vole, glas ka kraze, ebyen, e anpil debri avèk yon kategori 2. Kategori 2 a vle di l vin pi serye. Ann ale nan kategori 3. Kategori 3 se 111 a 129 mile per hour oubyen 178 a 208 kilomèt è. Depi m depase 178, m ap monte, ebyen m nan kategori 3, ebyen se dezas. Kategori 1, siklòn kategori 3, ebyen, pye bwa atè, pye pilòn elektrik tonbe, anpil domaj, kay ka kraze, eksetera. E gon bagay m pa soulinye, dlo ka monte men otè, epi pwoblèm pitit mwen, van se van k pi danje, lè van ap vante a de grann vitès, epi l ap kraze bagay. Sa se le kategori 3. Je rappelle, 178 à 208 kilomètres heure pour nos amis qui nous écoutent en Haïti. Men pou moun k ap koute m isit, yon kategori 3 se 111 to 129 miles per hour. M ta di, e frè Félix Kedi, e pastè Félix Kedi, ki nan Onavil, ki yon bèl legliz, yon bèl èv nan zòn nan la k ap frape, monchè, kontinye frape mon ami, paske nou bezwen sa, nou bezwen dèzòm vanyan k ap travay dans le champ de Dieu, e nou pa bliye le frè Dorelas, Dorelas, si misye t ap tande m ap pale panyòl la, misye t ap di monchè pastor, w ap beligwa, w ap beligwa, bon mwen mande m sa k beligwa, m pa konnen, men frè Dorelas, pitit gason m nan, misye toujou di m ap beligwa. Ebyen, yon kategori 4, yon siklòn, nou prèske fini, l ap soufle a 130 a 156 miles per hour. 130 a 156 miles per hour, ebyen, pou n ta vire l nan kilomètrè, se 209 a 251 kilomètrè. 209 a 251 kilomètrè. On kategori 4 siklòn, se yon siklòn k ap domaje zòn nan nèt. Kote l pase a, l ap kraze. Donk, l ap kraze brize. Sa k fè nou di w, lè w tande gen tan siklòn, fò si w konn ki kategori. E sa k bèl la, li gen dwa te nan kategori 2, epi nan mwens ke inèdtan la, van vin pi fò, epi l ogmante an kategori 3. Li ka ogmante an kategori 4. Sa k fè, the earlier the better. Pran bonè pou prepare. Gon bagay m bliye m pa di w, se mete tout dokiman enpòtan nan yon sachè pou yo pa mouye e kote w ale met ale avèk l anba bra w. Paspò w, kat didantite w, ak de nesans, ak maryaj, tout bagay moun nan kay la, mete yo nan yon sachè byen byen ranje, byen sekirize, epi kote w pase l nan valiz ou. Kanè bank ou, kanè kredi w, bagay sa yo pa dwe ret nan kay la, paske kay la gen dwa detwi pandan w kite l, w al nan chèltè, epi sa w tande a, Tounen w tounen w pèdi tout bagay. Gen bagay ki ekstrèmman enpòtan. Ebyen, le kategori 5, le kategori 5 de storm nan, depi l plis ke 157 miles per hour, ou nan kategori 5, ebyen, pou lòt inite a, depi l plis ke 252 kilomèt è, ebyen, ou nan kategori 5, kategori 5 lan, se domaj katastwofik. Depi nan kategori 2, kategori 3, kategori 4, kategori 5, pa gen lanmò. Bon, si yon storm pase a kategori 5, l ap touye pifò moun nan zòn nan. Donk, zanmi, fanmi adorasyon yo, se te ribrik sa nou te pote pou ou la a, sou stans siklonik. Kounye a m konnen, ou konnen, lè y ap pale de, kòman je dirè, ki van fè ap vante konsa, dadada, kategori sesi, se vitès di van ki ba w ki kategori siklòn nan ap ye. M ba w non siklòn yo, e m ba w tout preparasyon ou dwe fè, kisa w dwe prepare, manje ki p ap peri, manje ki ka dire, epi pa bliye si w Ozetazini, ou gen timoun, toujou ale nan chèltè. Pa pran chans ret nan kay, lè wouf kay la deklannche, dlo ap tonbe, dlo ap monte pitit mwen, ou mèt rele polis ou pap jwenn yo, paske polis pap vin sekouwe w pandan li menm li pa ka pwoteje tèt li. Donk, ale nan chèltè, menm lè you're gonna spend like couple of days uncomfortable, there is no bed, no mattress, you're not gonna be comfortable, I know it, I've been through it, I know it, but Life is more important. Konsa an Ayiti, nou pa gen chèltè, men nou gen mòn nan. Mesye, Bondye sa son Bondye ki gran anpil. Lefèt ke l konnen nou pa gen gwo teknoloji, nou pa gen chèltè pou n ale chèltè a, pou moun k ap koute m an Ayiti, se de building yo konstwi pou sa menm. Kòmsi nenpòt van pa ka lage yo atè. Men, menm si w tande nenpòt van pa ka lage atè, si Letènèl pa vle. Konprann? Donk konsa, e ou menm ki pa gen chèltè, Bondye mete gwo mòn. Depi siklòn nan anraje, epi l al frape nan mòn nan, mòn nan kase dan l pou nou. Se sa k fè nou pa janm gen kategori 4, kategori 5 siklòn ki pase ann Ayiti, sinon pa t ap gen peyi ankò. Men Ozetazini, yo pase anpil, yo fè de gran dega e sa konn pran anpil tan. Mwen raple m te gen yon siklòn ki pase, m fè plis d'une semèn nou pa gen kouran, pa gen dlo, ou konprann, pye bwa tout atè, gen kote ou pral pase, ou oblije fè yon koub pou tounen, paske gen yon gwo pye bwa atè a ou p ap ka pase, donk se gwo dega. Lè w tande y ap pale de siklòn Ozetazini, se gwo dega. Raple w Florida pa gen mòn. Florida pa gen mòn. Florida son plèn li ye nèt. Sa di, lè yon siklòn ap pase Florida, monchè, miche gen, miche jwenn wout pou l fè. E l fè gwo dega. Konsa, mande nou tout kenbe nan lapriyè, du premye jen jisko 30 novanm, rete dan lapriyè, mande Bondye pwoteksyon, car Dieu est un Dieu grand, Il peut vous protéger là où vous êtes. He can protect you where you are. He is the Almighty God. He is the all powerful God. He can do everything he wants. Donk, mèsi nou tout ki t ap koute. Swete ke tout moun gen de trè bòn konesans konsènan tan siklonik sa k pral pase a. E sitou pa bliye abòne avèk fanmi adorasyon, fè yon moun abòne e konsa nou tout nap gen yon fanmi solid solid e se sa nap chèche donk pou nou kapab fè le travay de Dieu. Je vous aime tous et à bientôt.